l deja. M fè l menm 100 fwa plis. Sa m te gen pou m fè a. Ou te wè l bezwen verifye? Ou pa t wè l verifye. Right? Ou pa t wè Blaze One verifye. Blaze One ou te wè anvan lè l te avèk Zoe a. E Blaze One sa w wè jodi a? Ok, an tèm d'investisman. Non, m mande w kesyon. M mande w kesyon. Ou ka mande m kesyon, but men m pa mande w kesyon. Ou pa gen dwa mande m kesyon, se mwen k ap poze kesyon. Se nan entèvyou mwen. A monchè, a ou wè, ou nan menm ekip la frè m. So m ap mande w kesyon. Blaze One ou te wè anvan lè l te avèk Haitian Fresh la. Èske e Blaze One sa w wè jodi a? Non, bon, se sûr ke moun nan ap evolye, dayè l ap viv Ozetazini. E wi ou non, wi frè m. E pa lè m wi, m mande w wi ou non. Wi, wi. E, non, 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 Blaze One nan se yon lòt Blaze One. Men pandan se yon lòt Blaze One nan, pandan se yon lòt Blaze One nan. Eben, m fè sa m te gen pou m fè a, frè m. Men, e pa ou menm sèlman, li te toujou, SMI te toujou ap pouse l, si se pa t SMI, album li pa t ap sòti. Konbyen tan Blaze One fè avèk SMI? Blaze One te toujou avèk SMI. Eben, konbyen, ok, so Blaze One fè 10 an avèk SMI. Poukisa Blaze One te vin a Zoe si SMI te ka fè l pou kont li? Men èske se pa SMI ki fè l pou kont li? Paske m pa wè logo. E tout moun ki ede Blaze One, frè m. Chak moun mete ti bagay pa yo. M dakò, m dakò. Non, m pa bezwen kredi menm, m pa bezwen anyen. M just al fè wout mwen, sa m ap di w. Si Ayisyen, sa m vin konnen sa t Ayisyen an, papa. M tande m blofe, m pa t regle anyen, m pa t fè sesi, m pa t fè sela. Si m di w sa m depanse kòb ladan l, papa, menm ou menm, w ap di, a, m pa t konn bagay sa yo non. But men menm se yon nèg, lè w fè yon bagay pou moun, frè m, ou fè l avèk kè w, fò w kenbe l la. So, jis lè m mouri, m ap kite moun joure m, m ap kite moun di e blofe, m ap kite moun di dyòlè, m ap kite moun tout bagay. But misye li menm, li konnen. Li konnen. Li konnen sa l fè. Èske kòb la fèt deja? Èske kòb la te fèt deja vre? Kòb la te fèt deja pou mwen, but pa gen grapyay nan Zoe. Pa gen grapyay. E sa nou pa konnen an, m just pa vle pale. But e pa grapyay ki Zoe a, frè m. M gen de boul grenn mwen. Kòmsi non m fèt deja. Èske w te konnen m anvan Blaze One? Ya, m te konnen w anvan Blaze One. Ok, ok, e wi ou non. Ou te konnen m, tout lemonn te konnen m, frè m. Ou pa ka itilize yon bagay ki pa ka fè anyen pou ou, sa m ap di w. Kòmsi m t ap fuck avèk Blaze One paske se yon Ayisyen l ye. M te wè yo pa t ba l valè a Ayiti. Ou konprann? So, m te vle ede Blaze One. Ou wè m al nan gè avèk tout moun. Ou pa t wè? Ou pa t wè a je w? Depi yon moun te di w pa mal. Ou di ke ou t ap mennen misye nan BET, ou t ap fè bagay sa. Yeah, m t ap fè sa, m t ap fè plis ke sa. M t ap fè plis ke sa. M te pare pou m fè, m te prepare pou m fè tout bagay. Men pou sa w vin stop? Pou sa w vin stop? E sa m pa ka di nou an, paske m di nou, gade, pa gon jan m ka genyen frè m, paske misye li menm, fanatik li yo se moun kòmsi sa yo wè a, e sa sèlman yo konnen, men menm ou wè tou lè de. M p ap janm retire talan Blaze One, m p ap janm di sa, paske ou pa ka al fè mizik avè nèg la an kreyòl. Ou konprann? But, lè w avèk yon moun, ou loyal avè moun nan. Fò moun nan loyal avè w tou, e pa vre? Yeah, paske mwen menm, sa... Non, m mande w kesyon. Yes, Si w loyal avèk yon moun. Yes, yes. Men m pral di yon bagay mwen konnen, e mwen gen yon moun ki di m ke, ki se yon atis etranje, li di m ou menm tcheke l pou fè, ou t ap eseye featuring entènasyonal pou misye, bagay konsa, sa e sa mwen konnen. M ta pral fè tout bagay, frè m. M pa gen pou m bay manti de sa. Paske misye di m ou gentan pale avè l, ou te tcheke li menm avèk kiyès ankò pou te fè mizik avèk. M ta pral fè gwo featuring pou li. Tout bagay. Ey, gade, tout sa m ta pral fè, m ap reponn li ankò. Ede m t ap ede frè m avèk kè m. Lè w fè bagay avèk kè w, moun pa respekte l, ou p ap janm fè ase. M pa siyen kontra. Si ou menm se yon atis ou ye, m p ap pale de Blaze One ankò, paske m pa vle di yon bagay, m pa vle desann yon bagay. Anvan w pale de Blaze One, e si w sa fè yon estimate de valè kòb ou envesti nan Blaze One, konbyen w panse l ka ye antou? Si m ba w verite a frè m, m di w fò m pale de sa. Paske si m di m depanse yon kòb, si moun vin mande m, m gen resi. But ou pa, m se yon bòs mwen ye vre frè m, m p ap di bagay konsa. Misye konnen. Non, m jis mande w estimate, estimate la li pa oblije accurate. Ou gen dwa di kòmsi men yon average. M pa mande w kote w depanse. M depanse anpil kòb. M ap di sa sèlman frè m. Paske lè m ap gade videyo, jan m t ap di talè a, son pou bay la, videyo te parèt cheap. Ki moun ki ba nou videyo? E pa nèg, kòman yo rele nèg sa? Nèg, Kòman w rele nèg ki travay pou Roody Roodboy a? Kòman w rele misye? Ayisyen ki. E pa Smithy ki kraze videyo nou? M peye Smithy, tout moun renmen Smithy, kounye a nou rayi videyo a? Videyo m te konn wè Ayiti yo, yo pi bèl ke sa Smithy fè a? Ki videyo Smithy fè? Kòb la fèt deja. Oh bon bagay konsa. Kòb la fèt deja, Smithy t fèl. M bay Smithy kòb, li fè videyo, li fè sa, li, m lwe machin. M di w, frè m, tande sa m ap di w la byen. M ap pale avè w kankou se yon, m ap pale avè w, m pa vle pale de Blaze One. Paske m di w, misye se yon nèg, m priye li, li fè siksè l, sa l, sa m fè pou misye, si m pale de sa, moun yo ap fache. Paske m fè anpil bagay pou li. Bon, m ap kite sa. M ap kite sa, m pral fè wout mwen. M te mèt pran tout kou a. Misye te mèt kontinye ap gen tout fanatik li yo, Haitian Fresh. Paske men menm ki te fè sa m fè a, frè m. So, m ap pran kou a. M pa pral di sa m fè pou yon moun paske ou pa ka bòs, ou fè yon bagay pou yon nèg epi ou pral di tout moun men sa m te fè. M pa konsa papa. M ap mouri a sa m fè pou li. So kòb la, lè kòb la te fèt la, se ou te fè kòb la, men ou kite nèg la ap chante kòb la pandan se tan l pa fè kòb la li menm? Non monchè, kòb la te fèt pou li tou frè m. Kòb, te m di w, misye pa t gen pwoblèm kòb lè l te avè Haitian Fresh bro. Li pa t gen pwoblèm kòb, li konn sa. Mwen menm mwen di w, tande sa m di w byen, Zoe pa gen grapya ladan l. Èske w konprann sa m ap di w la? Sa vle di kisa? Sa vle di kòmsi lè moun ap vòlè kòb, w ap kontinye bay? Kòmsi si w Haitian Fresh ou menm, mwen rele w, mwen di w, yo, m bezwen 25 000 dola pou m al fè yon kaka, m pa gen papye, m pa gen resi, m pa gen anyen. M te konn fè sa. W ap kontinye fè l? Si w pa konn kote kòb ou prale? Paske mwen sonje m te sipoze fè live Blaze One nan. E nou t ap eseye jwenn kòb pou n te fè live Blaze One nan. M pa t ka jwenn ou. So, e sa fè m ap mande tèt mwen, kisa pwoblèm nan te? Ki moun ki te sipoze fè live la, ou menm? Yeah. Ok, moun rele m, yo mande m kòb. Yo mande m kòb, yo di konsa, yo, konbyen kòb w ap bay pou live Blaze One nan? M di, kisa? Konbyen kòb? M di, voye, voye, voye papye, kote n ap lwe, kote tout bagay, voye resi pou mwen, pou m ka wè. Moun di m yo depanse 10 000 dola, so, konbyen kòb w ap bay ou menm? So, kòman ou ka mande m yon kesyon konsa? Yon kesyon konsa, konbyen kòb m ap bay? Kòmsi, epi lè m di nèg la, m di nèg la, m ap wè l nan mèkredi. Paske, pa gon bagay nou, pa gon bagay ki nou te bezwen peye, nou pa ka peye, frè m. Ou konprann? But men menm, lè m ap voye kòb nan fè nwa, nan fè nwa, gon lè pou di, a, gon bagay ki pa bon, gon bagay ki pa bon. So m retire kò m ladan l. Bon, m pral di yon bagay, m pa pral pale pou ou, m pa pale pou Blaze One, m ap pale kòman biznis lan mache. E jan m di la, m fè eksperyans lan deja, lè m chita avèk yon pwodisè, misye se a paper l vini. Pa egzanp, lè l vin a papye, tankou mwen depanse kòb tèl kote, tèl kòb nan marketing, tèl bagay, men nou menm Ayisyen. Ki moun ki te vin a papye a? M ap di w m te pale avèk yon pwodisè etranje ki fèt California. Misye di l vle envesti nan biznis rap kreyòl an Ayiti. So, kounye a l mande papye. Konbyen kòb ou depanse pou marketing? Konbyen kòb ou depanse pou videyo? Fòk ou ba l papye. Paske pa Fòk ou bay papye. Vwala. Fòk ou bay papye. Men nou menm Ayisyen, nou di nan bouch sèlman. Moun ki rayi m, moun ki rayi m, rayi m deja. But pi fò moun ki rayi m, ou konn poukisa yo rayi m, frè m? Poutèt m t ap ede Blaze One. Yo pa konnen m. Pi fò moun w ap ou gen nan ti live ou a la, papa. E moun ki te konn ap mande m pran foto. M vin desann valè m lè m vin nan kaka sa a avè nèg sa yo. Paske nèg sa yo, nèg sa yo, yon bann nèg ki rayi lòt, k ap chèche buzz, ki, men m pa ka batay avèk moun ki pa nan menm wout avè m, frè m. Sèl sa m ka di w, m pa wè kijan ou desann valè w lè w vini nan rap kreyòl. M desann valè m, m desann valè m, non, m pa dakò ditou. Men jan m desann valè m. M pa dakò ditou. Sa va depann de kisa w rele de valè a. Paske ou gen dwa gen, ou gen dwa gen anpil lajan, ou gen dwa gen anpil lajan. Non, e pa lajan, e pa lajan k ba w valè. Ebyen sa m pral di w, e sa m pral di w. Non, tande sa m ap di w la, frè m. Kòm ou desann valè kòman? Paske ou vin nan game nan oubyen? E menm si sa tou, m vin nan yon bagay. Fòk gen respè pou yon nèg tankou e Blaze One te akonpli yon pakèt bagay san l potko janm konnen w. Non, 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 non. Arèt kaka w ap pale. M gen respè pou tout moun. Vwala. M pa pale de ba. M gen respè pou tout moun. M gen respè pou tout moun. E pa talè, ou pa t la m te di sa. Mwen di te gen yon peryòd done, e ou te nan prèske nan menm nivo a Wyclef. Nan, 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 Gade, gade, tande sa m ap di w la, frè m. Tande sa m ap di w la. Si w desann valè w la, li se yon lòt bagay. Non, ou ka desann valè w. Ou ka desann valè w. Kòmsi, Si gen yon fanm nan yon katye, tout nèg pa konn fanm sa, yo just konnen l an fòm. Yo pa konnen l. Yo fè 10 an ap dèyè pale avèk tifi sa, yo pa kab. Yo pa ka wè l, yo pa konn kote l ye, yo pa konn anyen de li. Jou fanm sa bay youn nan nèg sa yo nimewo l, li desann valè l. Paske si l kite youn taye l, si l kite youn taye l, li desann valè l paske li pa menm bagay la. Lè moun pa konn anyen de ou, yo pa ka pale w mal, frè m. Men e pa moun ki ka mete valè sou ou, Haitian Fresh. Valè m rete, m rete mwen menm. Non, ou pa konprann sa m ap di w la. Sa vle di fanm nan menm li te bay 50 nèg nimewo telefòn, menm si yon nèg taye l, sa ne veut pas dire pourtant valè l desann. A monchè, m ap pale avèk yon nèg ki nan menm ekip la. Gade sa m ap di w la. Kòmsi, si m pa t vin nan HMI, ou te konnen m? M fè 10 an ap fè. Ou tande non m, ou tande non m. But ou pa t janm. M pa konnen w, m si pa konnen w, m pa janm rankontre w nan vi m, m pa gen nimewo telefòn ou, m pa konnen w still. E pa sa m ap di w frè m, m ap jis di w, m ap just di w, nan bagay sa, se yon bagay ki trèt anpil ladan l frè m. An bann trèt ladan l. Non m pa renmen mo desann valè a, retire l. Non monchè, m pa ka retire l. M pa ka retire l. Si w t ap chache moun pou te bagay, ou gen ti fanmi, ou gen ti kouzen, ou gen tout bagay, ou t ap chwazi yo. Si w chwazi Blaze One pou te travay avè l, menm si moun yo di w sa, se paske Blaze One te gon valè pou ou. M pa pale de Blaze One. M ap pale de, gade, kòman fè moun ap rele m an bann non, epi ede m te ede. Ou pa ka antò lè w ede, frè m. M dakò wi. Ou wè sa w di an. Ede m fucking ede. Mwen dakò avè w la. Mwen dakò avè w. On moun, gade, gade tout non moun ap di li pa t regle anyen, li pa t sezi, ou wè tout kaka sa yo ap pale, ou wè moun ap pale. Se, menm si m te ba misye yon dola papa, m fè byen. M dakò wi. M pa nan kontra avè w, ou konprann? M wè w, m fè 11 mwa ap depanse kòb, m pa di anyen nan entènèt, m pa di ankenn moun anyen. Epi bagay la pa mache, m al fè wout mwen. M dakò wi. Kounya, kòman se yon move moun mwen ye? Poutèt m di m pa ka travay avèk bagay sa ankò. M dakò, m dakò still. E sa sèlman m ap di w frè m, paske men menm, m ka al sou live pa m, m ka al sou live, al di men sa m te fè, men sa m te fè, paske nèg sa yo, bagay la fini, l fini. Ou konprann? Sa sèlman. M just pa sou sa ankò. M pa gen tan pou bagay sa, m pa gen tan pou moun ap rele m ap di m, ey, m bezwen 20 000 dola pou sesi, m bezwen 5 000 dola pou sesi, epi kòb ap just soti. Kòb la fèt deja pou Haitian Fresh vre, l ap toujou fèt. Ou konprann? But, misye m konprann sa l ap di a. Li chante, kòb la fèt deja, se yon chante l ye frè m. Poukisa tout moun vire yon chante kòmsi se yon bagay lavi l ye? Kòmsi Blaze One te sipoze milyonè poutèt nou di kòb la fèt deja, se yon chante l ye. Men èske kounye a la ou pa Blaze One, èske ou pa Blaze One ankò? Èske sa vle di, èske misye gen yon bon bout lajan sou account li la nan moman? Frè m, m pa ka pa, te m di w, m pa konn sa l genyen, men m konn sa m depanse, epi m ap kenbe sa pou tèt mwen paske misye, ou konprann, album li ap soti, ou wè l gen ti Topson, a dyòl kaka la t ap vin la pale kaka pou tout nèg yo nan menm ekip la. Èske w tande album Blaze One nan? Èske m tande l? No. Non, m pa tande l. Èske w kounye a ou menm a misye nou zanmi? Te m mande w kesyon. M te mande w, m ka mande w de kesyon? Ban m fin reponn sa anvan. Èske nou toujou ret zanmi oubyen ou menm dezòmè ou menm a Blaze One nou pa zanmi, nou pa pale, si w wè misye nan lari ou p ap pale avè l? Frè m, m pa ka rayi yon nèg m te, m te, m pa mande w si w rayi l mon frè. Mwen mande w si w rankontre misye nan yon klèb, ou rankontre l nan lari, èske w ap, n ap bay lanmen, n ap pale, n ba de blag? Of course! Of course! M just, bagay la pa mache, m al fè wout mwen, l al fè wout li, that's it, bro. Ok, ok. That's it. Poze kesyon yo non. Ok, te m mande w kesyon. M ap mande w kesyon. Lè nou te ansanm nan, right? Chak tan yon moun di yon bagay te Blaze One, ki moun ou te wè ki te, ki t al ba, ki t al, ki te met tèt yo devan? Bon, m pa swiv etchema la konsa. Ah monchè, misye nan de ekip li menm. M di w sa, m pa fè. Men menm, men menm, men menm, m ap fout di l, men menm. Ok, ok. E men menm ki te devan. Pase gen yon bann nèg ki te vin rayi m poutèt m t ap travay a Blaze One. M p ap ba w manti dan. Gen yon bann moun ki te rele m lè m te kòmanse travay a misye, di m pa travay avè l, sesi sela, misye pa moun, li pa sesi, li pa sela. M pa t kwè anyen men menm. M se yon nèg depi m avè w, m pa kyè sa moun di de ou. Men èske kounye a sa moun di de ou yo, misye, sa moun te konn di de li yo, l moutre w egzakteman sa moun te konn di de li yo se verite? M p ap janm di wi ou non. Mwen menm w ap poze m kesyon w ap di m pou m di wi ou non, ou menm ou lè m poze w kesyon w pa ka di wi ou non, w ap fucking reponn mwen èske wi ou non. E poutèt bab ou sal, bab ou fucking sal tankou w manje yon koko sal. Se pa bab ki sal. Ou manje yon koko avèk korona ladan l. Ou manje yon koko avèk kowona ladan. M ap poze w de kesyon, Men sa m ap di w sèlman, men sa m ap di w sèlman. De kesyon. Men sa m ap di w sèlman, men sa m ap di w sèlman. Apati de live m pral fè, m pral fè yon live vandredi nan paj pa m. M p ap pale de sa ankò, frè m. M p ap pale de, m p ap, te mèt, m pa gon kè sa moun di. Gade jodi a, yon moun tankou T Topson, T Topson, m ka di T Topson, paske T Topson li ye devan m. Ou pa wè m mande misye kesyon 3 fwa, èske Haitian Fresh gen kòb vre? Li konn bagay yo, but li still, li dèyè buzz, l ap fout ou manti nan paj ou, li pa ka reponn, m pa konn sa l genyen, m pa konn sa. Ban m poze w kesyon, 2 kesyon. Èske w te, èske Thompson te mennen w al jwe California vre ou te kite yon fake mayo Louis Vuitton? Si w kwè bagay sa, w te mèt fout tèt ou yon kalòt 5 fwa, frè m. Kòman si m kwè la? M poze w kesyon an se yon wi ou non. Men m fout reponn ou sou kesyon konsa ou pa sipoze mande yon nèg tankou m dan. Mwen menm pa ka mande w la. Tout nèg yo ap mete fake. Kòman nèg la rele? Eswood te mete yon fake Rolex wi. Lè fake Rolex lan te sòti. Frè m, frè m, gade m, gade m. Non m sèlman ka reponn kesyon sa pou ou. M p ap reponn li. Ou konnen m pa nan bagay fake. Ki kaka ske si yon moun kwè bagay sa, m pa vle pale a moun sa ankò. Men menm Haitian Fresh ki ta mete yon mayo fake. Gade, tande sa m ap di w la. Sa t ap etone m. Sa pou gen Cuban link nan kou w, pou gen bagay pou w ap mete, pou w pa ka afford yon. E dyòl koko, dyòl koko, tande sa m ap di w dyòl koko. Men menm Haitian Fresh, men menm Haitian Fresh wi. M pa don't care ki moun ki rayi m, ta pale, yo pa konnen m, m pa care de bagay sa yo. Si yon moun ta kwè, men menm Haitian Fresh, ki t ap pale avè w la, ki met yon mayo fake sou li frè m. Si moun sa kwè bagay sa, m pa gen pou m pale avè yo ankò. Antouka, e m ap di yon bagay, gason renmen nou pale twòp de bouch mwen. Gason pa kab veye dyòl gason konsa. Non. Ta, non. E m ap pral di bloke w, ou pral DM mwen. Talè ou pral di lòt bagay. E gason pa wè dyòl gason konsa. Kounye a la, dezyèm kesyon. Dezyèm kesyon. Dezyèm kesyon. Guess ap text ou. Dezyèm kesyon. Èske, kòman deal avèk Adidas la epi Rhum Barbancourt a ye? Mande misye, mande misye, mande misye sa fè, sa, kòman bagay sa yo te fèt. Te m di w, menm ou menm ou di, on sèl bagay serye ou di nan lavi w a. Ou di Blaze One se granmoun li ye. Ou di Blaze One real, right? Li real, right? Yeah, yeah. Li real, se yon granmoun li ye. Blaze One gen 33 ans, se yon granmoun li ye. Kòman menm menm Haitian Fresh ta fè misye, lè l te nan live ou a oubyen nan live Sagesse, youn nan bagay sa yo, yo te di se kòb la fèt deja, premye fwa. Sa l te di, wi. So, m pa gen pou m reponn bagay sa, frè m. Misye konnen bagay yo. But misye, lè m t ap fè pou li a, m te gade l kankou frè m. So, m ap toujou gade l kankou frè m. M pa pral desann li devan Ayisyen. Yeah, paske jan m di a, Blaze One se yon nèg lari, se yon real misye ye, 100. So, si Blaze One 100, li pa kab bay manti pou ou. Ok, so poukisa, lè nou te mande l kesyon, ou konn poukisa nou pa ansanm ankò, frè m? Paske lè nèg yo rele m de bagay album nan, lè yo rele m de bagay album nan, ou wè, ou t al nan paj mwen, ou wè papa m mouri, right? Papa m mouri. Papa m mouri, ou te wè l. M te mete l nan paj mwen an. Èske, konbyen moun ou te wè t al nan paj mwen ki t al di, ey frè m kenbe tèt ou? Pa gen youn ki rele m. Ou vle m ba w serye bagay serye, m p ap pale de kòb. M ap pale de bagay, si w nan yon team avèk yon moun, papa w mouri. Yo mouri e de kòb sèlman y ap rele w. Sa w t ap panse ou menm? Pandan m ap di sa, pandan w tou di sa la, m ap tou di sa, youn nan rezon ki fè m pa nan Piwo Records se te bagay sa, m al fè opera, m al Kiba, m al fè operasyon nan tèt. E lè sa, m te malad nan tèt. Pa gen yon nèg ki rele m pou mande m, yo piti, sa doktè a di w? Kijan bagay la ye? Sèl grenn nèg ki ekri m, li di m, o, l ap voye yon mizik ban mwen pou m tande kòman m ye. Pandansetan, nou pa care de sante m. Frè m, on sèl bagay m ap di Ayisyen, man, Ayisyen, m pa, e Ayiti m fèt, m p ap janm rayi, m p ap janm rayi tout Ayisyen. But on sèl bagay m ap di Ayisyen, fò yo gade tout bagay yo anvan yo pale. Fò yo gade tout bagay yo. M te vin nan yon bagay, m te vin ede. M pa t siyen kontra a moun, m pa t gen anyen pou m fè. E pa vre? Sou, m p ap di e kòb sa m depanse. But m ap ba w yon egzanp. Si m depanse 100 000 dola, 90 000 dola deja. Epi ou menm ou rele m nan mèkredi, papa m mouri nan lendi. Ou rele m, ou pa di m anyen, ou pa di m anyen de papa m. Epi, e team mwen ou ye, ou nan team mwen. Ou pa di m anyen. Epi ou mande m pou kòb. Si e ou menm ki te mwen, sa w t ap fè? Yeah, yeah, yeah. Gen bagay, frè m, gen bagay, si m pale gen de bagay la, papa, Te m di w, li pa bon pou, li pa bon pou, li pa bon pou li, bro. M pa fè sa. M just ap kite moun yo renmen misye. Yo te mèt rayi m. Yo te mèt rayi m paske. M pa fè kòmèt sou li. Paske, jan w di an, si m gen pwoblèm, epi nan moman ou pa menm konpati avè m pou di m yo, sa k ap fèt baz, e kijan bagay yo ye, epi se kòb ou vin mande m, m t ap wè l dwòl. Frè m, se kòb sèlman m t ap depanse, tande frè m. Nan bagay sa, m t ap batay avèk moun, m t ap batay, m t ap joure moun, m t ap batay avèk moun nan HMI, m te met tèt mwen devan. M te met tèt mwen devan. Gade, si mwen menm avè w gen yon biznis, nou ansanm, m ap ede biznis ou. Ou sipoze ede biznis mwen tou, right? Ou sipoze, si m gen loyal pou ou, ou sipoze gen loyal pou mwen. E pa sèl mwen menm ki sipoze gen loyal pou ou, frè m. Ou konprann? Two way street. So, it's a two way street. Yeah, si m loyal to you, you have to be loyal. Ayisyen p ap janm konprann sa. Ayisyen p ap janm konprann sa. Premye bagay w ap tande, Haitian Fresh pa t al regle anyen, non. M pa t gen pou m regle an kaka, anyen menm. M regle paske m te vle, men sa m te vle fè, m te vle moute bay Ayisyen an, bro. M te vle moute, m te vle ede misye al pi lwen ke l al lwen an. So, li di e li t fè tèt li, m pa fè anyen, m pa regle anyen. So, lè w pale avè l, mande l sa m fè. Mande di, sa Haitian Fresh fè pou ou? Dènye kesyon, dènye kesyon pou m ale. M sonje nan yon live isi a, ou te ansanm avè m, ou ouvè kòf la. Ou montre m, m pa konnen, lè sa ou te gen 50 oubyen 25, m pa oubyen 100 000 dola. Sa e pa kòb li ye. Gade frè m. M ap pale w kòb kas ou te montre m, kite m pale. Kòb kas ou te montre m. Ou te di konsa ke depi Wendy tounen, w ap voye, w ap ba Wendy 100 000 dola. Wendy tounen, konbyen kòb ou voye ba Wendy? Wendy pa tounen avè m, Wendy gen ekip pa l. Gade, lè Ayisyen ap mande kesyon, fò yo mande kesyon kòmsi yo t al lekòl. Tande sa m ap di w la. Wendy gen ekip pa l. Wendy retounen avèk ekip pa l, Wendy pat vini pou l di Haitian Fresh, di Wendy pou l al, si Wendy al sou live li di Haitian Fresh mwen vle, mwen vle, mwen vle Zoe, 100 000 dola nan demen l ap jwenn li. Li pa oblije monte sou live pou l di l vle Zoe. Non monchè, m di w ap mande m yon kesyon ki m pa ka reponn, m pa ka, gade, m di si Wendy retounen, N ap fè yon pwogram, misye vin a, misye vle, li vle chante paske moun renmen l, m ap ba l kòb la, 100 000 dola e pa kòb li ye frè m pou mwen. E pa kòb li ye, but si w kite Ayisyen ap pale, si moun, gade, si moun panse m razè, m pa gen kòb, m renmen sa. Epi. Thompson, Thompson, Thompson call you out. Thompson di konsa ke si w gen kòb vre, envesti 5000 dola nan videyo a, epi l ap montre nan videyo a, l ap di Zouyi present. Non monchè, si m ta bay Thompson kòb. Met grenn nan dèyè w pou w rive nan nivo. Gade, gade, gade. Met grenn nan dèyè w pou w rive nan nivo. Gade, si m ap bay Thompson kòb, si m ap bay Thompson kòb, m ap ba l 10 000 dola pou l al ranje dan l. M p ap ba l kòb pou l al fè mizik. M pa nan bagay mizik ankò, papa. Mizik ameriken, m pa nan bagay mizik ankò. M pa gen pou m fè mizik, frè m. M fè l, e jwe m ap jwe a bagay sa. M te jis wè nèg la l gen talan. M te vle ede l, bagay yo pa mache, m al fè wout mwen. Poukisa moun ap pale tout kaka sa yo? E pa Koudji di l vle siyen w as a artist? Ki Koudji kisa? Koudji vle siyen w pou l fè w rap. Ki moun ki Koudji a? One Kid Koudji. Ki moun ki Koudji a? Misye, w ap pale avèk yon elefan, w ap pale m de zandolit. Eske bagay Topson di ke ou te fin, ou fin rele l pou mande l pou fè mizik, pou sou mizik, pou ale bay sou mizik li, apre sa w al ekri ou Izolan, tèl bagay, tèl bagay, tèl jan. Gade frè m, kite Topson fè ti buzz li avèk ti bagay, ti chante Izolan, tande. Izolan fè misye yon bon favor. Misye sipoze rele Izolan, di Izolan, mèsi Izolan, ou konprann, paske ou ban m yon bagay m ka pale de sa. Ou konprann? So misye l ap fè mizik li, kite l fè ti buzz li papa. Pou nèg yo ka fè ti pwogram 500 dola yo. A m pa nan bagay sa papa. Pa anmède m. M pa nan bagay Thompson papa. Thompson al ranje dan w. Al ranje dan w. Gade, men sa m ap fè. Men sa m ap fè. Si Thompson gen kòb vre, di Thompson al ranje dan l. Epi nou ka pale de kòb. Oh, bon, bon, m pral fè zen aswè anvan n ale. Men sa n ap fè. M pa konn sa Thompson fè. M pa konn si l fè scam, m pa konn sa misye fè. Men sa n pral fè. Moun ki ka al nan bank, nan bank, kòmsi nou, men kamera, bagay sa ap stop tout djòlè, frè m. Tout moun p ap gen djòlè ankò. Ou tande sa m pral di w la? Ok, tout moun mete ti kamera w, m ap pale, m pral di yon bagay, apre sa, moun p ap ka fè djòlè ankò. Tout moun pral di sa Izolan di a, stop bay manti. Si w ka al nan bank, devan tout lemond, ou retire 200 000 dola, m ap met ajenou, m ap di, eskize m wi Topson, eskize m, m ba w, kòman w rele a, m ba w kisa, m ba w respè, kòman w di lè, m ba w padon. Gade, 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 tande, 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 frè m. Non, m ap mande l, m ap di, eskize m wi Topson, ou gen kò vre, se gwo nèg ou ye. Non, e pa sa, pou di konsa si l retire l, w ap dakò pou l ba w slap. Oh, li ka fè sa, Pepe, si misye al nan bank, li moutre l nan bank la avèk moun blan, epi moun blan ap konte 200 000 dola pou li, m ap fèmen dyòl mwen. Men m ap fè l. Mwen menm, mwen ba w defi, lè w fè l, Topson ap fè l. Non, mwen, Non, non, non. Al labank, konte 200, m fè w retire 200 000 dola konte ba ou. Sa se yon bagay m fè tout, m fè tout, m ap fè l. Ou poko fè l, ou poko fè l. Demen si Dye ve, a pa al mande nèg prete kòb non, demen si Dye ve leve fè l. Al mande nèg prete kòb. Ou nan ekip kaka sa yo tou menm. Al mande waka flaka. Ou son ti egri an kachèt ou menm. M pa pale avè w. Gade, al mande, gade, zanmi m yo, zanmi m yo, nou pa mande lòt prete kòb. Misye di, pa al mande moun prete kòb. Zanmi m yo gen kòb pa yo. Wè, wè, dènyèman m t ap pale sa, m di sa, ou vini, ou leve nan sa l te fè nwa, ou ouvè kòf ou, ou rale lajan vre. Se pa bagay moun ap di, lè avè Topson di gen dwa e fake yo ye, bagay, m pa konnen si yo te fake, si yo te real. Paske chak fwa m di w m ap vin Florida pou m wè w, ou toujou mawon. Konprann, m pa janm. Ou toujou bon, ou vin wè m poukisa? M nan masisi avè w, vin wè m poukisa? M e bòs mwen yo abitye ap vin wè w. Lè m di vin wè w, ou avèk lòt ekip la frè m, m pa gen anyen pou m di avè w. Ki lòt ekip? Gade, gade, te m di w, te m di yon pawòl, te m di yon pawòl. Moun yo ap ri, m renmen moun sa yo, y ap ri, gade. Topson ki konn jan fake kòb sanble, m pa konnen l mwen menm. Sa sèlman m ap di frè m. Gade, moun ki gen kòb pa gen pou y ap pale tout kaka sa yo menn. Misye bezwen bòz, m ap kite l fè ti bòz li. Paske depi w lonmen non m, w ap fè bòz kounya. Ou konprann depi w di Haitian Fresh, moun ap, Koudji te fè l, kounya Topson ap fè l. Kounya, gade, m ap relax kò m, Men ou pa janm al California avè l. Ou pa janm al California ak Topson. Al California, kote, nèg yo bay, on zanmi l ki t ap fè on show, misye te vle pran foto avè m, m al California, ki Topson sa papa? M wè nèg la lòt bò a. That's it. Li pran on foto avè l, li mande m pou m poste l pou li. M pa poste l. M pa, Topson, Topson se on nèg m wè l de twa fwa. But m pa janm gen pwoblèm ak Topson. Ou pa m rele nan telefòn vre, bagay konsa non. Gade frè m, gade mezanmi. Sou, Pepe, m pa reponn, bagay sa e bagay ti moun yo ye dawg. Rele Topson, men menm, Haitian Fresh yo rele m wi dawg. Mwen menm nan jan m te di. Nèg la ap chèche bòz li, ba l ti bòz li, kite l al fè wout li tande dawg. Kite l fè, kite Topson. Te mèt Topson fè bòz, ke bòz. Ou konn ki moun mwen renmen? Te m di w ki moun mwen renmen. M renmen Bob Caluxque. Ou konn poukisa m renmen Bob Caluxque? M ap di w poukisa, misye loyal. Misye loyal. On nèg depanse 1000 dola sou Bob Caluxque, li prepare pou l mouri pou nèg sa. Men menm, m depanse sesi, sela, epi menm ki dyòlè, menm ki blofè. Mèsi, Rap Kreyòl. Mèsi, HMI. Mèsi pou tout bagay. Haitian Fresh, kounya nou pa gen rezon pou n rayi m ankò paske moun p ap wè m. M ap fè kòb mwen, m relax mwen, m pa nan m pa la avèk egri ankò mwen menm. M ap fè live lòt semèn, m ap di sa m di a epi m al, w ap wè, m ap kankou yon reken. Ou janm al nan yon bato? Ou pa janm al nan yon bato. E pa lè w t ap vin isi a. Kontinye pale non. E pa bato lè w t ap vin isi a menn. W ap pale de tèt ou. W ap pale de tèt ou. Gade, si w wè yon reken, ou wè jan yon reken vini epi l desale? Mèsi. Mèsi Ayisyen. Sa sèlman. E ri m ap ri dan. Bagay sa funny. Sèl sa m ka di w, m pa dakò lè w di mèsi Ayisyen. E nou fè sa tout tan. Paske se Non, m ap fout di l. Mèsi Ayisyen. Tou. Si Ayisyen pa bon, non, non, non. M pa give a fuck. M pa renmen tout Ayisyen, papa. Fuck you. M pa renmen tout Ayisyen pa renmen w tou. Eben, kite mele bouda m. Yo konnen mwen. Tout Ayisyen tou. M renmen Ayisyen ki real. M renmen Ayisyen k ap gade sitiyasyon yon Ayisyen ki pa gen kouran, ki pa gen minit, ki just ap di, alan gèt manman Haitian Fresh, m pa renmen l, ki pa konn anyen de mwen. Nèg sa yo m pa renmen yo. But moun ta ki gade tout bagay yo, gade tout bagay yo, gade jan nou te kòmanse, gade tout sa m fè, epi w ap ka reponn, ou p ap gen pou pale, w ap wè bagay yo frè m. But yon sèl bagay m ap di, m swete tout moun success dawg. That's it. Se sa m ta di w, kounye a nan yon ton ki pi serye, kòm nou t ap pede ranse depi talè a, nan yon ton ki pi serye, m panse pi gwo erè w fè menn, ou te sipoze siyen, met tout bagay sou papye. Nou gen yon kontra de tèl bagay, tèl bagay, men konbyen n ap jwenn nan ki pousantaj, men ki dis, men ki dat, men sa m ba ou, men sa m ap bagay. Pepe, ok, te m di w yon pawòl, ou se yon nèg ki smart. Kisa m pral siyen? M pa ka ap siyen yon bagay m pa ka fè kòb avè l, frè m. Men Si w panse de sa m di w la, si w panse de sa m di w la, w p ap janm reponn kesyon sa ankò. M pa ka al siyen. Si m vle siyen, m ap siyen, m ap siyen on nèg, on nèg ki nan Amerika m ka fè kòb, ki gen yon buzz. Non, e pa vre. Ou ka fè kòb a Blaze One. Ou ka fè kòb a Blaze One. Yes, ou ka fè kòb a Blaze One. Ebyen, pou al siyen l ou menm. Hein? Ebyen, al siyen. Nan kòb ki fèt deja, ban m, ban m Ayisyen pale sèlman yo ka pale. Tout moun ki renmen Blaze One yo, ki di Haitian Press voye kaka, Haitian Press blofe, poukisa youn nan yo pa t ede l anvan mwen menm? Voye 100 000 dola ban mwen, m ap moutre Non, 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 non. J'ai demandé toi, j'ai demandé toi en question. J'ai demandé toi en question. Tout love, gade, gade, fèmen, fèmen. Tout fake love y ap bay Blaze One kounya. Kote yo te ye? Nèg la gen 13 an l ap fè mizik e kounya, kounya n ap ba l fake love. E pa m di w, èske w ap ban m yon loan 100 000 dola? Ki lòt Ayisyen ki depanse sou Blaze One? Ah, yon pakèt moun, e pa, Gates. Gates SM. Ok, tout moun, tout moun, so tout moun te bezwen wè misye siksè, right? Èske Blaze One, avan Blaze One te konnen, Blaze One te mouri, Blaze One pa t ap viv? Ou fè kòmsi se ou ki bay Blaze One lavi, baz. Non monchè, non monchè, ou fè kòmsi m retire lavi tou mwen menm. Non, jan w pale kòmsi misye p ap viv ankò. Non, e pa jan m ap pale a, m ap jis di w, m vin enemy a, epi ede m te vin ede. Ou pa enemy. Ou pa m bon kote, m pa di w kote w gen rezon. M di w kote w gen rezon. Gen kote w gen rezon, men. Gen kote w gen rezon. Frè m, si w te konn tout bagay yo, ou pa ta, menm ou menm ou pa ta, menm ou menm, paske ou menm, m konnen se yon moun se nan mitan w ye, but ou travay a tout moun, but si w te konnen bagay yo, ou pa t ap pale jan w pale a, frè m. Èske w konn yon nèg ki rele The Youngster? M pa fout konn moun sa yo, m pa vle konnen yo. Oh, ok, The Youngster, ou tande kòm The Youngster anba live la, The Youngster misye di l pa konnen w. So, ebyen ok, chill. Ki moun? The Youngster. Ah, m ap priye pou misye, m pa konnen l, m ap priye pou li. Ebyen ok. The Youngster, ou tande, e misye di l pa konnen w, so ann kite l mache. Ebyen ok, so m te kontan ti pale a. Nan weekend nan, nan weekend nan, e m ap Florida. E paske m ap pral nan lòt peyi anvan. Ey, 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 gade. Lè m sòti, tande, m pral vizite yon lòt peyi, lè m sot nan lòt peyi, m ap desann Florida, e lè m sot Florida, m pral Ayiti. So, lè m rive Florida, m ap ba w bri pou m mennen w sòti, tande, pou m montre w kijan moun, kisa k rele bòs. M pa bòs, non. M pa bòs, m pa anyen. Ou pral achte diri a sòs pwa pou mwen? Non, men non, an manje diri a sòs pwa a legim. Ey, ey, non, men sa n ap fè, men sa n ap fè. Lè w vini ou menm, rele m, n ap meet, epi m ap moutre w, m ap moutre w sa k Zoe a. Ok, met granmoun sou ou. Ah, m pa gen pou m fè sa, granmoun nan deja sou mwen, frè m. On sèl bagay m te di, m te vin la pou m di nan ti paj ou a, gade, gade bagay yo anvan w ouvè bouch ou pale. Sa sèlman. Non, mwen menm, sa fè m te pran w, cause mwen, m pa pral pran pou yon granmoun, e jan w sot di a, mwen nan mitan, m la pou tout moun, mwen tande son klòch tout moun, kisa tout moun gen pou yo di. E laprèv pa kat, e mwen m di konsa ke fòk yo bay César sa ki pou li. E m renmen bay istwa sa tout tan. Nèg rele m, yo bezwen vin choute sou Roody Roodboy, m di yo izolan. M di non, pa gen dwa sa. Paske nèg sa yo travay pou yo met tèt yo yon kote. So, se lè w rive nan kote sa, ou menm, ou gen dwa bagay. So, se menm jan tou, si se pa Top Stand ki t ap pale de ou, m pa t ap kite moun nan pale, rezon, paske moun nan poko rive nan level pou l pale de ou, paske ou menm ou gon travay ou fè. E anpil moun gen dwa pa konn, jan w di, anpil moun pa konn kiyès ki Haitian Fresh la. Nan tèt moun yo gen dwa panse Haitian Fresh la se yon bagay ki kèlkonk, oubyen se yon ti bagay, Haitian Fresh pa piti. Nan je pa nou Ayisyen, kòm nou pa respekte moun, nou gen dwa konn panse Haitian Fresh piti, Haitian Fresh pa piti. Men on lòt kote tou, Haitian Fresh fè e di nèg la kòb la fèt deja, poutan kòb la e kòb paw li te, ou pa janm ba nèg la nan kòb la, ou se yon vye nèg menn. So ban m lage, n ap pale. Get mind ou, al lave djòl ou, m ale papa. Mèsi, m di sa, w pale de djòl mwen twòp, ou pa ka gason pou w ap pale de djòl mwen konsa. Ey, ey, al ranje l menm jan a Top Stand. Non, ay, i, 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 i. Oh, m pral sou live, m pral sou live pap, n ap pale. Ay, ay. So, mèsi tout moun. Bye bye. Li gentan yon lòt jou la. M te sipoze fini a 10 è, m rete jiska 2 è tan anplis. E lendi, mèkredi, vandredi. E akouti m ap rete la a 1 è di maten avè w la vre. E li gentan, m kòmanse a 8 è, 8 è, 9 è, 10 è, 11 è, minwi, 4 è tan.